Hello la famille, kòman nou ye? Depi n wè imaj sa se Jefferson Tube. Ebyen, videyo ke n pote pou ou jodi a, nou pral moutre w yon valè materyèl k ap gaspiye anndan CNE nan Kanperen. Nou konnen sa deja mezanmi, lavi kreyatè pa fasil, sèl sa ke n ka fè se pataje videyo a, like epi kite yon kòmantè. Ebyen, nou pral moutre w materyèl yo youn apre lòt, kòman bagay yo ye anndan CNE. Ann ale. Ok, la, jan n ap gade a la, nou nan baz CNE a la. La n ap fè yon klip de lwen. Se sa k fè nou gade nou wè materyèl yo jan yo ye a lòt bò a. Ok, n ap kontinye gade pou nou wè. Ok, e wi. Sa n ap gade a la se yon gravèl. Gade byen, se li menm ki prepare materyo pou fè asfat yo. Sa vle di, e gen yon machin kapab vini, li vide e materyo a anlè a, kote w ap gade a la, anlè a, li pase l, vide l, epi e gravèl la li menm, li moulen l, li moulen l, lè l moulen l, li bay li an 31.5 ki se materyo ki fè asfat lan. E talè nou pral montre w plizyè lòt materyèl toujou. Men materyèl sa jiska prezan se yon materyèl ki rete initil. Paske li la vre men yo pa itilize l. Li pa an fonksyon nan moman. Sa vle di tout sa yo se yon seri de kòb ki sanse ap gaspiye. Pase se yon materyèl ki koute plis ke 1.5 milyon de dola. Epi nou wè leta li menm li pa pran an chaj e pou l mete materyèl sa yo an fonksyon, pou l bay moun travay, pou evite chomaj nan peyi a. Mezanmi, nou pral swiv toujou. E jan n ap gade a la, sa se yon jeneratris. Yon jeneratris ki ka bay e ki ka pwodui anpil kouran. Sa vle di e ki ka bay prèske e yon komin kouran. Sa vle di jeneratris sa jiska prezan l rete initil. Paske yo pa itilize l pou ede, yo te ka menm itilize l pou yo ede pèp la e nan yon kad. Wè, e se toujou li menm n ap gade la. La nou te ba ou l nan lòt fasad la. Epi kounya nou ba ou l nan lòt fas la. Ok, si w ap gade, ann avanse, ann avanse. Men ni la, la se pòt kote ke lè w ale pou al pase jeneratris la, se la ou annik ouvè l epi ou pase kouran epi byen rapid tout bagay monte an fonksyon. Ebyen, gen plizyè lòt materyèl toujou k ap gaspiye, n ap kontinye al vizite yo. Ann ale. Materyèl sa w ap gade a la, ou wè se yon kamyon. Men kamyon sa a se youn nan kamyon ki pi chè nan Karayib la. Sa vle di se sèl Ayiti ki gen sa a nan moman an. Li rele Terex. Terex la se yon materyèl e ki kapab pote materyo k pi lou yo. Nenpòt gwosè boul wòch la ye, ou mèt mete l ladan l pap gen anyen, lage l, li pap kraze l. Sa vle di, e materyèl sa nou wè k kanpe la, li kanpe la pli de 4 an. E se pandan ke li t al moute anlè a, gade wi ann vi ann moutre w kote li t al moute a. Li t al moute anlè la pou l te vide yon materyo anlè a, epi li senpleman pèdi fren, enben depi lè sa, li la, li pa t ka remonte ankò. Ok. Wi, se li menm sa. E enben se depi lè sa l la, nou wè menm pyebwa leve anndan l, epi bon, se konsa. Ay si leta te fè travay li, nou t ap wè materyèl sa t ap gentan ranje deja. Ok, materyèl sa n ap gade a la se yon pèl. Gade pou wè. Ok, pèl sa nou wè k kanpe la, li kanpe depi 2009. Pèl sa kanpe depi 2009. E li pa t gen yon gwo pwoblèm non. E jiska prezan, pandan ke nou wè l kanpe la, se yon materyèl nan epòk lè l te, nan epòk lè ke l te kanpe a, li te ka ranje byen rapid. Men leta tou minimize l paske l konnen gen lòt, e l gen lòt ki kapab fè travay la, enben, depi lè sa a, materyèl sa a kanpe la. Gade, si n byen gade n ap wè gwo pye bwa gentan fè tout antouraj li. Gade, epi, yo pa janm fè yon bagay, omwen, pou yo wè si yo ta ranje l. Tout materyèl sa yo rete, jiskaprezan, initil. E y ap gaspiye. Ebyen, nou pral montre w plis materyèl toujou k ap gaspiye anndan CNE nan Kanperen. Materyèl sa n ap gade a la, se yon traktè. Traktè sa, ki pwoblèm li te genyen? E se yon traktè ki te sèlman se chèn nan ki te kase. Men ni si n ap gade la, n ap wè chèn nan, bout chèn nan atè a la. Se yon chèn li ki te kase, epi depi lè sa l kanpe. Li kanpe depi 2008. Li kanpe depi 2008. Epòk sa yo, se te Jude Celestin, m kwè, ki t ap dirije CNE nan epòk la. Jude Celestin. Nan Kanperen, se toujou nan Kanperen. Enben, se yon traktè. Enben, materyèl sa a kanpe depi 2008. Enben, gen plizyè materyèl toujou. N ap kontinye al gade yo. N ap kontinye al gade yo. Men ni, si n ap gade bwat sa, machin bwat sa, se yon machin bwat, mezanmi. Menm pwoblèm li pa t genyen non. Senpleman, yon kawotchou l te manke wi. Hein, gade, vin gade pou wè. Yon kawotchou. Men ni. Men kisa ki koz yon materyèl kanpe epi jiskaprezan li vin kraze nèt. Èske nou pa wè leta sa a mechan? Èske nou pa wè se mechanste? Gade ki rezon ki fè yon machin kanpe jounen jodi a, hein? Bon, gade, gade wi. Jounen jodi a, gade sa ki koz yon materyèl kanpe. Sa se mechanste wi. Ebyen, nou pral kontinye swiv toujou, de tout fason, e kèlke lòt materyèl toujou. Pa pouse videyo a non mezanmi, paske chak lè w gade l, e li ede nou plis. E si n byen gade, nou wè T-Rex sa a toujou. Se yon T-Rex ki te gen yon ti pàn tou senp. Sa vle di ke e pàn nan, li pa t ka fè bak. Li te vin pa ka fè bak. Epi l kanpe la, chak moman yo pran pyès ladan ranje lòt, pran pyès ladan ranje lòt. Ebyen nou pral montre w kòman l vin ye kounya. Pase se prèske pyès pa pyès yo detaye l pou rive kote li la. Wi, ann al gade pou nou wè, ann al gade. Ann al gade. Men ni mezanmi, men ni. Gade byen pou nou wè. Gade wi, gade. Wè li? Si n ap gade e si n ap konte konbyen kawotchou l rete, li rete sèlman 2 kawotchou nan 10 kawotchou. Wè li? Sèlman 2 kawotchou k rete. Ebyen, si n ap gade atè a la toujou, se yon seri de pyès ki te ka itil, men yo kite l la e dèfwa lè yo bezwen pyès pou yo vòlè, yo pase yo vòlè yo, al fè lòt bagay, al vann, al jere yon seri de bagay. Si n ap gade tout materyèl nou wè k kanpe la yo, tout nèt, pa gen youn ki an fonksyon. Men ni, n ap gade pèl sa a ki lòt bò a, se yon pèl ki sanse pa t gen pwoblèm. Men, jiskaprezan, gade, yo rete initil. Pase leta a pa janm itilize yo, li kite yo la, epi pèp la ap soufri, kote pèp la te ka travay, bagay, vin gade la toujou, e sa k rive yon machin, men, wè, si n byen gade, machin sa a, men, yon grenn kawotchou m kwè sèlman k ladan l, gade, hein, se yon seri de machin, e Kiba te fè Ayiti don. Wè, e nan moman ke Jovenel t ap travay, misye t ap fè wout Kanperen an, an beton, lè sa, e malaksè sa yo te vini. Machin malaksè sa yo. Ebyen zanmi m, nou wè nan ki nivo leta a mechan. Swiv byen wi, ann vire, ann vire pou wè. Men ni, tout materyèl sa yo nou wè a, mezanmi, gade, gade, gade. Men sa, sa a se yon dèlko ki te ladan l pou limen limyè sa a, lèswa, e pou moun k ap fè de nwi yo. Paske te konn gen asfat k ap fèt toutan, tout lannwit, asfat ap fèt, moun k ap fè de nwi. Lè sa a, baz la te an fonksyon, moun yo t ap travay, pa t gen grangou. Sa vle di tout moun te jwenn yon mwayen omwen pou l fonksyone, e pitit yo t ap bay, t ap al lekòl, t ap manje nòmal. Men gade, si n byen gade, e sa se yon kontenè. Kontenè sa se ladan l yo fè stokaj. E stokaj bagay, lè ke yon bagay vini, se ladan l yo debake. Lòt kontenè blanch nou wè ki anfas li a, kontenè sa a se li ki te reprezante biwo. E li ki te reprezante biwo, men jis kounye, e gade, li pa an fonksyon la, paske CNE kanpe depi 4 an de sla. Depi 4 an de sla, pa janm gen anyen k fèt. Enben, men ni, sa se biwo a. Ok. Mezanmi, se pa de materyèl. Hein, sa se mechanste, mezanmi. Se pa de materyèl k ap gaspiye, gade. Ok, materyèl sa w ap gade a la, se yon machin gaz. Yon kamyon gaz. Kamyon sa, li ka kenbe apeprè 30 mil galon gaz. Ebyen, materyèl sa pa t gen anyen. Yo annik vini, yo bay yon gaz nan CNE a, yo debake gaz la, epi machin nan te ret la, enben men kòman sa pase. Gade pou wè, menm kawotchou, si w ap byen gade ou p ap wè anba l. Se pran l, vòlè kawotchou yo, pran l, mete kawotchou nan lòt machin. Nèg la gen dwa gen pwoblèm kawotchou, men li chwazi pran yon grenn kawotchou, de grenn kawotchou, men sa k pase. Wouy, mezanmi, nou wè nan ki nivo Leta a mechan. Nou wè nan ki nivo Ayisyen mechan. Hein? Èske nou wè? Se, ann kontinye swiv. Ann kontinye swiv pou nou wè. Ok. Si n ap gade la, sa se kawotchou, se kawotchou yo retire nan machin yo. Ann avanse. Kawotchou sa yo, depi w wè nèg yo bezwen kawotchou, y annik vini, yo pran kawotchou, al met nan machin yo, sa k bezwen vann, yo vann. Sa vle di, si nou nan bon lojik, depi se materyèl n ap gade la yo, e menm lè yo pa gon gwo pwoblèm, men yo pa an fonksyon, de tout fason. Terex sa, nou wè sa, se yon konpayi, e nan Karayib la la, Terex sa se pi gwo Terex ki genyen nan Karayib la. Anyway, wè li nan yon lòt ankò. Sa vle di, nan Karayib la la, ou p ap jwenn sa nan lòt peyi ke Ayiti. Non, ou p ap jwenn sa. N ap gade, paske gen plizyè toujou ki gen plizyè materyèl toujou k atè, nou pral kontinye montre w. Apre sa, an dènye lye, nou pral vizite espas kote ke yo fè asfalt la avè w. Nou pral vizite l nèt an dènye lye. Ann ale. Men ni, kamyon sa a n ap gade la, gade, nou wè longè l. Enben, kamyon sa a se sèlman pwoblèm kawotchou l te genyen. Sèlman pwoblèm kawotchou. Ebyen, depi 2021, men ni, men sa k rive l. Men kòman l ye kounye a. Sa vle di, nenpòt ti pwoblèm ki genyen, yo kite pwoblèm nan agrave. Epi, alafen pou nou wè kòman sa ap fini. Ok, e machin malaksè sa, se toujou e youn nan machin e nan moman ke yo t ap fè wout Kanperen an beton, yo te itilize l tou pou e brase mòtye yo pou mete nan wout la. Ebyen, materyèl sa, e si n ap gade, n ap wè se pwoblèm kawotchou, epi ki vin mete l nan nivo ke l ye la. Pa dèyè a gen yon lòt toujou. Wi, materyèl sa yo, jan nou di w lan, se Kiba ki te fè nou kado yo. Si w vle, nou pral moutre w e paraf Hugo Chavez. Paraf Hugo Chavez nan machin sa. Nou pral moutre w paraf la menm. Pase nou menm nou pa fè bòz. Non, negatif nou pa fè bòz. Nou pral moutre w paraf Hugo Chavez ki se prezidan Kiba a. Enben men ni. Men ni. Wè la, si nou t ap di se manti, enben men ni. Sa se paraf Hugo Chavez. Wè. Ebyen, se konsa materyèl sa yo rete y ap gaspiye. Epi answit, si n voye je n lòt bò a la, wè, espas w ap gade a la, lòt bò a se materyèl ki fè asfat la. Enben, nou pral rive pi pre l pou n ka ba w plis esplikasyon e kòman tout bagay ap fonksyone. Ok, sa se ADM nan. ADM nan kote yo fè asfat pou mete nan wout yo. Ok, espas n ap gade a la, sa se antenwa kote ke yo vide materyèl, materyo 31.5 lan. 31.5 lan ki se sab fen yo mete nan asfat la. Yo vide 31.5 lan anndan la, epi aparèy la li moulen, li moulen, epi avèk melanje avèk lwil la, lwil asfat la, e avèk mazou a, epi ki pou pral vin ba w asfat la. Ebyen, materyèl sa a kanpe depi 2020. Materyèl sa a pa an fonksyon depi 2020. Wi, se jan nou di w la, depi 2020, materyèl sa a kanpe. Pwent sa w ap gade a la, pwent sa, se ladan l asfat la tonbe. E ladan asfat la tonbe, epi machin nan menm pase anba l, li lage l ladan. Ok? Sitèn sa a menm, se li menm ki jwe wòl transmisyon, sa vle di ki transmèt mazou a pou al fè melanj lan, epi ki pou melanje asfat la, epi ki pou vin ba w asfat la nòmal. Ok, ann gade basen sa. Ok, ale. Basen sa ou wè w ap gade a la, se basen ki la pou rejè yo. Lè gen rejè yo, se li menm ki netwaye tout bagay, tout rejè ki genyen yo ka vide l ladan l, epi yo te konn chanje dlo a prèske chak 2 mwa ladan l. Men kounye a la gade, nou wè e se krapo, se fatra, se tout bagay sa yo ki ladan l. Gade lòt bò la pou wè. Sa se yon dezyèm sitèn toujou. Sa se yon dezyèm sitèn. Epi ki pou kontinye fè travay la. Ebyen, jiska prezan la, materyèl sa yo, yo rete initil. Sa se toujou menm sitèn yo toujou. Ebyen sa yo sèvi kòm rezèv. E sa n ap gade an jòn nan. Jòn nan se yon jeneratris, yon jeneratris ki tou rete nan kad rezèv toujou, si toutfwa pa ta gen lòt yo ta gen pwoblèm pou yo itilize l. Wi, sa se lwil asfat la ki se mazou a ki nan sa, epi pou fè transmisyon yo, kab sa yo, se yo menm ki transmèt lwil la, epi pou vin ba w sa yo rele asfat. N ap kontinye al gade pou n wè. Ok, e sa se yon ti rezèv toujou. Nou wè kab yo ladan l. Wè li? Nou wè kab yo ladan l. Kab sa yo se toujou pou fè transmisyon an. Ok. Ann montre, ann montre. Sa a se jeneratris ki alimante ADM nan, ki pou ban nou sa yo rele asfat la. Se jeneratris sa a ki alimante l. Ebyen, nou pral montre w sa ki rive nan pasaj kouran nan bwat panèl la. Ann ale. Ok, sa se bwat panèl pou transpòte kouran nan ADM nan. Enben, bwat panèl sa a, jounen jodi a, e yo koupe tout fil ki te gen ladan l yo, ki te alimante l yo, yo koupe tout fil. Sa e sa malfwa yo fè, jis pou fè baz la pa refonksyone. Mezanmi, se konsa travay la te ye. Ebyen, e nou di nou mèsi pou ekout nou. Mèsi, anpil mèsi. Paske tout posiblite a se ou menm k ap gade videyo a. E se pou ou n ap travay. Nou konnen sa deja. Lavi kreyatè a pa fasil mezanmi. E si pou n sipòte travay la, e nou kapab sipòte l pandan ke n ap pataje videyo a. Like epi abòne. Mèsi. Pi rèd pase lanfè, pa gen travay granmoun kou jèn nan chomaj. Chak jou k pase n wè bagay yo vin pi mal.